Ay, talè, talè, talè. Prè? Talè. Ok. Bon. Aksyon. Depi se koze bagay ak moun w ap pale la, m wè tèt ou pa bon. Apalan de sa, Fene, ou te fè sa m te di fè a? Ou t al bloke Magdala sou panè a? Sa w ap rele fout sou mwen, Fene? Kat jou Fene frekan mesye. Oh, moun, ah. Gad on frekan. Pou m mande w si w t al bloke vèmin nan sou kanè w, pou fini w ap rele fout sou mwen. Eskize m, manmi. Se manman m ou ye. M pa manman w non. Se manman m. Ou mèt te fè m sa w vle, ou mèt te di m sa w vle, sa pa ka deranje m, sa pa ka ban m. Men manmi, etanke m se pitit gason, nan vi pa m, lè m ap kontwole avèk bò kote pa m, antouraj, lè m ap kontwole vi manman, pitit, fanmi, antre vi pa m avèk yon lòt vi lòt moun ki deyò, de bagay diferan. Sa k fè sa? M pa santi m alèz menm. M pa kòm se ou menm ki fè m pa konnen w. Men, m plis santi ke etanke yon manman, ou pa renmen m vrèman non. Ou plis renmen davwa ke papa m mouri, li kite byen pou mwen, m gen kòb, m sesi, m sela. Sa vle di m plis wè ke ou plis renmen enterè yo ke w renmen m vrèman. Men dat ou pa t jwenn enterè papa w, ki moun ki te pase mizè avè w ki te okipe w? Se pa t mwen menm? Kounye a, si w ka vin manyen degouden m sipoze patisipe nan lajan w. Dayè, m p ap pale pou koze afè kòb sa ankò. Ou pral bloke ti vèmin nan sou dwat siyati w pou mwen. Paske Magdala se yon ti fi jete. Wè Magdala te ka pran pitit pou l ta konprann, pou l ta vin ba w gade. Magdala se yon moun ki gen nanm li ye. Se pou moun l al leve tout lajan l sou kanè a. Manmi, m pa kwè Bondye ap kite sa pou m fè. Paske Bondye gen plan pou mwen. Tout sa k rive m nan lavi m, tout sa Bondye ap fè m pase, se yon koz. Paske m pa wè kisa m te fè m. M te mete ap vin deyò lakay mwen. Kounye a repwòch sa w vin ap ban? Non, m pa ba w repwòch, senpleman n ap fè analiz, n ap pale, etanke manman, etanke pitit, n ap pale. M pa santi m ap viv vrèman, etanke yon fanmi ou se manman m se vre. Gen de bagay, si m ladan yo, se ou menm ki ta dwe ladan yo tou. Ou pa kyè de mwen non manmi. Ou plis kwè de lajan papa te mouri kite pou mwen, ou plis kwè de enterè. Manmi gade depi lòt jou, ou wè m ap pwomennen bwa kleren tout lasent jounen ki pwoblèm m gen ak vil. E pa ki yon manman nan vant ou m te sòti, ou menm ki te redi pouse m atè. M pa janm konnen ki mizè w te pase avè m, se ou menm ki toujou ap di m. M panse ke ou te kapab ede m chèche Adeline. Ok pou m te ede w chèche Adeline? Pou sa Adeline t ap fè w pase yo? Manman lougawou, manman chòche, manman kriminèl sa a, pou m ta ede w chache avèk Adeline? Ebyen Fene tèt ou pa bon vre. Ebyen pa gen pwoblèm. Kòm tèt mwen pa bon, m panse ke yon jou Bondye ap fè tèt mwen bon. Premyèman, fòk mwen jwenn Adeline, e m ap jwenn Adeline. Dezyèmman, m ap fè tout mwayen posib. M ap ba w mwatye nan kòb la. M p ap ka fè sa pou ou. W ap mete m deyò? M p ap mete w deyò non, m ap ba w kòb pou w ka ale anfème lòt kay pou w ka rete. Bravo. Paske manmi, etanke pitit gason w, e ou moutre m ke ou renmen m anpil oparavan, men m potko janm ka analize, se kòb papa m mouri kite pou mwen, se byen papa m mouri kite pou mwen ki koz ou avè m konsa. Men, alamezi, m vin remake, si m rete avè w konsa, men n ap viv menm kote, m ka pèdi lavi m. Men si m chache byen konn kote Adeline ye, m ka gen yon lòt vi. Manmi, m ap fè tout mwayen posib pou m ba w mwatye nan kòb mwen. Ou mechan anpil wi. Ou k fè m met Adeline deyò wi. Kounye a w vin ban m chay pote, mwen k fè w mete Adeline deyò. M pa ba w chay pote non. Men analize tèt ou manmi. Panse! Panse, gen moun ki pa ka fè pitit. Men poukisa w ap met dife nan mouda m? Hein? Enben, manmi, je m ap koute w, ou menm ki te fè m pa ka fè pitit? M pa konprann. Ou plis kwè de lajan? M panse ke nan moman sa yo la, tout sa ki fin pase yo la, ou tande Adeline se te madan marye m li ye. Ou t ap ede m chèche l wi. Ou te dwe chache Adji. Adji, m te tèlman byen byen fè w. Ou ta dwe chache. M pa ka di w se yon dyab non, men m ap di w konsa, m ta swete w panse yon lòt jan manmi. M ap fè efò, m ap ba w mwatye nan kòb ou. Mwen menm, m ap chache Adji pou mwen si m ka jwenn. Ala koze papa, m ap chache Adji. Ki bò? Devan m nan la, sa la ka fè. Kounye a la, m santi je figi m kòmanse klè. M pral chofe madanm mwen. Pou mwen, m te ka fè Fene bliye fanmi m. Ban m mete aksyon an plas. Bon bagay. Mezanmi. Eh.